Menm si nan lavi ou tout wout bare, fò pa kanpe. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule, fò kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Solèy Bondye klere pou tout moun, o, fò pa lage. Menm si devan w tout wout bare, o, pèsevere. Pa kite moun trete w de enferyè paske w pa gon dola. Respè w ak dignite w pi siperyè pase milyon dola. Pa bliye lafwa w se zam pou goumen ak lavi a. Pa pèdi sanfwa w menm lè pwòp fanmi w vle chanje sa. Woyoyoyoy, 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 woyoyoyoy. Dèfwa ou konn leve nan kay la, nan pye w timoun ap kriye. Pou sa w ap pase son tray la, ni w pa gen lòt pòt pou frape. Ou anvi kouri, men w pa gen destinasyon. Ou anvi viv ak lavi, men w gen twòp okipasyon. Dèfwa w oblije reziye w ak sa lavi a pote. Menm si tout moun ap imilye w, pa bliye pran kò w pote. Fò w pa bliye. Anvan, sa k gen la? Sa k ap fèt la a? M anfòm, kòman sa ye menm? Ou konnen, bon, ou konnen, m oblije rele w, m tou prè vè Lona la sou plas lan. Mwen fè ti chita. M di ban m fè yon ti rele w. Ah, ok, ok, m wè ki bò. Men m pa tèlman lwen w tou non. M tou prè a wi. E vre? Enben, kòm nou te gen pou n, kòm ou te gen pou te rankontre Ok, wi, wi. Nan plas bò pastè la. E, kòm ou te gen pou te rankontre ansanm avè m, e, m pa konnen si w ap disponib, si w ap ka vin kote m? Pa gen pwoblèm. M ap rive sou kounya, paske m pa twò lwen. Menm ke m gen yon lòt bagay m ta pral fè, men ou deja nan plas la, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Enben ok, enben ok sèvitè, pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni w. Amèn. Ok, ok. Tchaw, tchaw. Menm si tout moun ap imilye w, pa bliye pran kò w pote. Shirley, manje a poko pare? Li pako pare non tati, m t ap fè lòt travay nan kay la. Ay. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la. Fò w pa kriye la, fò w pa lage sa. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la. Woyoyoyo, woyoyo. Fatige. Oh, Sherley. Kouzin. Anba fou a blanch, ou genlè pa fè anyen. M pa ko fè anyen non, m t ap fè lòt netwayaj, bale, siye. Sa k fè sa a? Pa gen anyen anndan pou fè manje? Gen, men m fatige. Oh, gen bagay lè sa a ou pa fè manje? Men kouzin m pa bèt. Kouzin ou m ye epi w ap. Epi ou pa bèt, bon epi w ap fè pa bon. Fò w voye w vin la. Fò w fè manje. Le maten ou sipoze fè spageti, epi apremidi pou mete pwa nan dife pou nou manje. M ka konprann, frè m voye m vin bò matant mwen an pou afè pa bon. Men, e pa konsa pou nou aji avè m. Matant mwen ye, l te ka manman m. Yo pa aji avè w, yo pa aji avè w paske si m sòti depi maten, m sòti bon, e pa pou m vin isi la m manje la. Menm anyen ou pa fè. Degaje w pral fè manje pou moun yo manje wi. Se desepsyon ap ban mwen la kouzin. Fò m pale ak frè m wi. M pral touche nan chanm mwen pou rele m di m manje a kwit. M vini kay matant mwen, se desepsyon m ap pran. Hey, fò m rele Jak wi, paske m te di Jak m pa t ap vin pran desepsyon. Gad desepsyon m ap pran. Matant mwen vini, li mande kisa m fè, men kouzin mwen antre ankò, mwen k netwaye, siye tab, pase twal, m tout travay nèt. Humm ala lavi. Pran kouraj vye frè solèy gen pou l leve. Pa dekouraje aprann pèsevere. Pran tout fòs ou pa di li two ta pou ou. avè l, se yon bòn, epi se kay matant mwen m ye pou y ap ban m desepsyon sa. Ke manje chèz la, talè l ka vin raple m. Sa pran desepsyon wi. Chè, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, ou konnen. M kontan wè w wi patnè m, m kontan wè w wi. Kòman sa ye menm? Monchè, ou konnen patnè m. Sa k ap fèt, kòman sa ye? Tout bagay anfòm? M gade pran. Paske ou konn kòman peyi a ye. Men sa oblije, kòman fanmi an ye? Monchè, tout fanmi yo anfòm, ti fi m nan anfòm. Pase ou konnen, fò nou pale de li. Men sa, Madanm mwen, tout fanmi an, nou an plen sante nan non Jezi. Anben ok, m te pot bagay la pou ou menm. Ok patnè m. M te pot bagay la pou ou, ou konnen. Waw! Monchè m remèsye w, si chak moun te ka kontribye 4 reyal, timoun Ayiti, monchè yo t ap byen pase, lekòl gratis, nan tout bagay, ou konprann? Monchè mèsi anpil zanmi m, mèsi anpil, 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 anpil. Ebyen e tjou m ta jwenn, m ta wè kote w ye. Ok. M te jwenn m ta jwenn. Kòmsi m gen plis lajan? Wè. E jwe m ta jwe avè w. Mèt gade l ou konnen. Mèsi zanmi m, mèsi, mèsi. Ok, ok. Konsa ann fè ti chita. Monchè, n fè ti chita pou n fè ti pale. Ou konprann? Ou konnen e konsa bagay yo ye paske wi se wi, non se non. Monchè. Sa w ap fè a se yon bagay ki enpòtan li ye, ou konprann? Monchè, sa fè ke mwen pran dosye sa a, m mete l anfas mwen. E n ap fè tout mwayen posib nou pou n wè si n ta fè l oke. Timoun nan peyi nou, li soufri twòp. Si chak moun ki te pati, ki te rive nan yon peyi, yo te travay pou yo ede timoun nan peyi nou, pou yo fè lekòl gratis, timoun yo pa t ap pase mizè. Jodi a nou pa t ap gen moun ki ap tire moun pou ryen. Ou konprann? Sa w di a e sa. Monchè m remèsye w, paske sa w fè pou mwen an la se yon pakèt bagay li ye. Bon, sa pa anyen. Sa se yon ti kal. Ok zanmi m. Nou gen pou n fè plis. Ok. Men pou le moman la, nou te gon randevou, m pral sòti. Ok. Ou konnen w te gentan di m ou la, m te deja nan lari deja, m tou rive. Ok zanmi m. Men m panse n ap pale plis, n ap pran plis randevou. Enben pa gen pwoblèm paske li pral vrèman enpòtan pou w kapab vin lakay la paske lè w vin lakay la n ap pale plis. N ap pale plis pawòl. Ok. Ke Bondye beni w zanmi m. Amen. Tchaw tchaw. Tchaw. Oh, manmi. Kòman w ye la, Rosa? M la, ou te nan chanm ou an, mwen m pa twò, m rantre m pa wè w non. Wi, m te, m fenk antre la epi m te chita anndan chanm nan. Ok. Kot papi m? Bon, li nan lari toujou wi. Dakò. Manmi, apa m rantre la depi maten m sòti m jwenn Shirley pa fè anyen, fou a blan, chodyè yo m wè sou fou a pa gen manje anndan. Sa k pase, pa gen anyen anndan, ou pa t fè konpla? Jan w wè w parèt ou wè chita konsa m parèt tou pitit mwen m te nan lari, tou fatige, m panse m ap jwenn yon bagay pou m manje epi li di m li t ap fè travay, li t ap bale, li t ap netwaye, li pako fè manje, li fatige. Bon e pa nan chabon l ap fè manje, fou l gen, menm ke l te met yon pwa nan dife l t ap lave. Li met yon pwa nan dife l ap lave epi l ap fè manje. Kounye a sa m pral manje la? M pa konprann Shirley menm non, Shirley kòmanse twò abitye anndan an. Li kòmanse twò abitye avè nou. Ou pa wè sa? Tèt chaje m wè sa wi. M wè se kò l l ap kale anndan la, li pa vle fè anyen. Men m pati, m kouvri kabann nan anvan m pati a, m panse menm twal mouye l ap pase atè a pou mwen. M pase menm atè a, m jwenn atè a sal. Epi l di l t ap fè netwayaj. Li pa pase twal mouye nan chanm mwen manmi, li pa pase twal mouye. Mwen m pa wè ki, m pa wè ki sa l fè la. M pral pale avè l. On moun fò voye w vin la pou afè pa bon, ou pa vle fè travay, ou pa vle fè anyen. Ou manje, ou pa peye bil, ou manje, ou bwè, tout bagay anndan ou sèvi avè yo, savon, tout bagay, epi menm twal mouye li pa ka pase nan chanm mwen, m kouvri kabann nan menm twal mouye li pa pase, m pap pran sa nan men l ankò non, pale li pitit sa w li ye, m pap pran sa nan men l ankò non, li sipoze mòpe anndan ban m nòmal. M ap pale avè l. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la fò w pa kriye. E matant mwen wi gade sa lap di. Se e m fè travay wi kouzin mwen ap pote plent pou mwen konsa. Se. Qu'est-ce que le moment? Oh. Wi, alo? Dominique, sa k gen la? Oh, nou anfòm wi Toto, sa k gen menm? Nou anfòm, kòman bagay yo la menm? Ou konnen tout bagay tèt frèt wi menn, kòman mouvman yo ye? Tout bagay anfòm. Monchè m bezwen w la wi, yon bagay m bezwen pale avè w. Monchè vrèman? Ya, paske ou konnen nou menm nou la pou n ede. M sot ede yon zanmi m la, bon kounya la m gen, m bezwen 2 moun pou travay la ankò la. Kounya la m ap bezwen, si w ka fè m jwenn 2 moun sa yo silvouplè. Bon, m pa gen pwoblèm non, jis, bon, ki de jan travay konsa ke ou gen la? M ap bezwen yon sekirite, m ap bezwen yon chofè. Bon, pou le moman ou konnen m p ap travay jisteman, e m ap pran djòb chofè a paske m ap chache yon lòt moun pou ou, sa w panse? Ebyen pa gen pwoblèm, e lòt moun nan w ap jis chèche l epi w a fè m antre an kontak avè l. Ou di mwen si w prezante m ni. Ebyen non pa gen pwoblèm non, bon kilè w ap disponib? Bon m panse apati de demen si Dye ve nou ka rankontre. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Dakò mèsi. Dakò patnè pa m, mèsi anpil wi men. Ya, bye. Dakò, Tchaw. Wè, wè, tchaw tchaw. Yes! Pral gen bagay. Shirley, jodi a mwen vle, mwen gen yon mesaj pou ou. Mwen vle, dapre sa ke mwen panse, mwen gen pou m voye w kay matant ou. E vre, poukisa? Bon, rezon ki fè mwen gen pou m voye w kay matant ou, paske mwen vin konfime nan vil la la, travay pa fasil pou fanm. Ou konprann sa m di w ti sè? Ok. E mwen pa ta vle pou lavi w ta yon ti jan konplike, ou konprann sa m di w, paske travay yo, travay pa fasil pou fanm, li travay plis fasil pou gason. Ok. Ou konprann sa m di w? M pa gen pwoblèm Jak, men ou konnen depi m tou piti, w ap pase mizè avè m la. M pa vle al kay matant mwen, m al pran desepsyon kay matant mwen. Medam, ou pa wè m sone nou nan telefòn pou m te ka eskize nou desepsyon sa a papa m fè m pran devan nou an la, fè nou wont lan. Esplike m non madanm pitit. Pitit an nou chita, an n al chita pou m ba nou di, pou m ba nou sa k pase. Men m byen konprann madanm, papa w maledve anpil wi. Si m maledve? Oh. Se lè granmoun sa rive lakay la pou wè lòbèy li fè. M tèlman sezi madanm, ou wè m rete avèk bouch nou pe nou pa pale. M wè sa m wè nou pa di anyen, m di oh apa medam yo pa di anyen. Nou bèbè. Ou konnen se granmoun li ye madanm. Ou pa ou kont li. Menm ke se granmoun li ye men se 3 jenn fanm li wè k ap pale. Mezanmi li pa t sipoze fè sa depi Ayiti li konnen malèz ansanm avè m. Li pa t dwe fè sa. Nou pral chita pou m ba nou zen. Enben pitit ann al chita pou al ba nou zen an pitit. Antouka. Ou wè se nan ti pak sa la m di fòk nou wè, yon seri de blag nan pak la. Epi apre sa menm, lè n rive lakay la, di m non. Lè n chita m pral ba nou zen sa k pase. Tankou si m nan pak la, la m pa konn kote m ale. Yon ti kote lwen, m mennen pou nou ka fè yon ti pale. Li pa konnen. E sa k fè w rele nou, ou di pou nou vin nan pak la? Sa k fè m di n ap pran randevou a sou pak la pito. Tèt chaje, pitit, tèt chaje. Paske m te tou prè lakay la, se sa k fè l te wè m. Men pandan m vin nan pak la la, li p ap gen kontwòl mwen menm. Ok, m konprann. Nou va chita pou n ka pale. Ann al esplike m madanm. Medam, kòman nou ye menm? Anfòm cheri. Ou wè m pa t janm rele nou pou m rankontre avè nou ankò? E sa m wè wi madanm pitit, sa t genyen menm? Oh, depi w wè pandan m t ap pale avè nou an, li vini avè m depi nan wout, l ap rele madanm li Natali, Natali, m tande l di l wè m avèk medam yo ap pale koze mennaj. M tèlman sezi. Koze mennaj mwen menm m t ap pale avè nou. M tèlman sezi lè papa w vini l fè sa. Nèg la annik vini l kòmanse ap rakonte manman m, on lòt manman nèg la fè hon, oup, oup, swè towo a kouche sou kanape a. Kisa? Li te dekonpoze? Endispoze. Kisa? Kounya sa w tande a manman m rele Woza, Woza pran ti dlo m tèlman sezi men a dlo a m pa ka vini, manman m ki gentan pran dlo a. Men mwen si e mwen ki te vini m pa t ap vin a dlo a, on bòl dirapwa m t ap pote vini. Paske depi l te pran sot manje a l t ap revini, menm 5 minit li pa fè l revini wi. Kisa madanm? M di m pa ka rete m pa vin di nou sa paske m te vrèman wont. M wè nou pa t pale, m wè nou pa t di anyen tou. M te tèlman wont, m rete m bèbè, m pa di de, m pa di se. Tèt chaje medam. M sòti la, sa k fè nan pak la m vin avè nou, m sòti la li pa konnen. M pa tou pre kay la ankò pou l pa wè m. Sa fè m pa p rete anpil la non, m te vin eskize nou, m prale. Pitit, w ap pran baton lè w rive. Jan granmoun sa frajil sa. Fè yon desepsyon sa. Granmoun sa fè nou sèl desepsyon nou tèlman rete wont. Kounye a jodi a ou vini ankò menm konnen nou pa konnen. Kouzin mwen vini wi, kouzin mwen m t ap di nou wi, li vini wi. M byen kontan. Monchè li vini. M byen kontan. Epi fòk nou wè ankò pou m ba nou zen konnen granmoun nan N ap tann ou m pa ka rete anpil pou n pale. N ap tann ou. Ebyen n ap lakay ou, n ap tou wè kouzin ou. Wi, fòk n al lakay mwen tou, n a tou wè l, dakò? Ok, dakò. Ebyen ok, n ap deplase timoun. N ap gen tan pou n pale tande baz yo. Dakò. Ok. Medam, kot medam sa yo mesye? Kòman nou ye medam? Anfòm. Sa m di nou bèl konsa? Konnen, nan met frechè. Ok, ok, ok. Nou pa sonje m non? Nou sonje w. Ok, ok. Sa k ap fèt menm? Nou anfòm? Nou anfòm. Se mesye Sonn nan? Wi. Ou pa depi lè a m pa janm wè w. Nou ap rete nou. On ale? Wi. Ebyen ok, n ap pale nan telefòn. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ya, depi lè m fin wè Lobo a ansanm avèk Sonsonn zanmi m nan, M pa janm wè w ankò, m pa janm kwaze w nan vil la, sa k pase menm? Non, m poko sòti, m potko sòti non. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm m wè w prese ansanm avèk medam yo, ou konprann, e nan pak la m kwaze w la, sa pa pwoblèm ta ban m nimewo telefòn ou? Telefòn mwen, m gon granmoun ki tèlman jalou wi la. Non, m konnen granmoun yo kòman yo ye, men sa pa pwoblèm. M ap jis tèks ou. M pa kwè l fasil non. Silteplè, fè sa pou mwen, ok? Si m ba w nimewo a fòk ou pa ta rele m kenpòt lè wi. Non, m p ap rele w, m ap tèks ou. Lè w ekri m epi m a. Ok, pa gen pwoblèm. Non an se Rosa. Rosa, pa gen pwoblèm, m ap fè sa, ok? Dakò. An bon, ok? Lè w ekri m a pran nimewo la. Dakò, cheri. Dakò. Ok, ciao. Oh! E granmoun sa menm kote l soti? Mezanmi! Bonswa. Bonswa. Se pa pitit Fanfan? Oh! Ou rekonèt Fanfan? Wi, m rekonèt li. Kibò w konèt li? Mwen wè li kote w rete anba nan kay anba. Sa k gen menm ka ede w? Bon, se yon moun, a chak fwa m wè w, m pa t jwenn tan pou m di w sa, m vrèman renmen w, m vrèman apresye w. Oh, bouch ou pa tranble lè w ap di mo sa? Poukisa? Se moun mwen vle pou jan. Kòman w renmen m nan? M apresye w. Granmoun nan chita tande. Oh, pou yon jèn fanm chita konsa, ou gèlè pa wè m. Ban m ranje kò m pou wè m pi byen. Ou pa wè m? Se paske m wè w bèl. Kòman w renmen m nan? Pou al chèche, apa granmoun nan pa vanse sou mwen tou. Pou al chèche yon granmoun parèy ou. Se pa yon jèn fanm tankou m pou wè pou renmen. Sa w konnen w ka fè avè m ou menm? Pa wè kiyès moun yo pran rad mwen. Fanm ki gen lajan m ye. Lajan, lajan jan w ye la. W ap mache tou chire. Tou chire oh. Gade zèl nen granmoun nan gade zèl vonvon gat nen. Ou wè? Pou lajan. Silvouplè w ka ban m nimewo telefòn ou? Kot telefòn ou? Ou mèt ban mwen l m ap ekri l. Menm telefòn granmoun nan pa gen l ap mande moun nimewo telefòn. Granmoun nan chita tande. M vrèman apresye w, èske se yon kay lakay ou, ban m adrès ou pou ka. Lakay mwen ki bò? M pa gen kay, nan lari m ye. Ay granmoun pa manyen m!